Bonsoir tout fan Kadoudou Solution yo! Sa fè lontan nou pa wè vizaj lan, men Kadoudou Solution toujou la ap chèche pi bon pwodwi pote pou fanatik li yo paske li renmen nou. Jodi an la m pote yon gwo bout pwodwi pou nou. Men avan tou m kòmanse m ap di nou pou n kapab abòne ak chanèl la, klike sou klòch notifikasyon, pi pataje, like. M ap pwofite di mèsi avèk tout fan Kadoudou Solution d'amour yo pou sipò nou, pou jan ke nou renmen chanèl la, nou abòne, nou pataje, mèsi yon gwo bout toto bizou pou nou chak. Mwah! Ok! Pwodwi Kadoudou pote pou nou jodi an, nou konnen Kadoudou li menm, menm ke nou pa wè l, l ap chèche pou nou yon gwo bout pwodwi mezanmi ki rele Hot Gel! Humm! Nou wè kòman pwodwi an li menm li piti, men se pa nenpòt ti pwodwi ok. Hot Gel sa li menm, li fè anpil mirak. Pwodwi sa, li ka fè bra w long, li ka fè bra w gwo tankou bra bourik mezanmi. Men kòman nou kapab itilize pwodwi an. Se menm jan m te fè yon videyo de ekreyayz, sa li menm nan l mechan mechan ok. N ap itilize l, se tankou yon ti spray li ye, n ap jis prije l ok sou bra nou ok. Epi n ap byen masaye bra nou mezanmi, byen masaye de wo zan ba. Kilè nou kapab pase pwodwi sa nan bra nou mesye? Maten pa bon pou nou. Si yon moun vle pase l maten, ou ka pase l maten, men Kadoudou Solution di nou maten pa bon pou nou paske lè ke nou fin pase yon gel sa mezanmi, li fè bra nou rete tou kanpe. Si w anvi soti, moun yo pral wè bra w tou kanpe, ou kapab santi w jennen. Leswa anvan w dòmi, ok, leswa anvan w dòmi, ou jis pran hot gel ou, ou byen masa, ou prije l sou bra w, ou byen masaye bra w, byen masaye bra w cheri. Ou wè tout nwit lan anvan w kouche, bra ap rete djanm. Mezanmi zozo ap rete tou kanpe. Kòman w kapab itilize l ankò? Si ke ou pral nan lagè, pou nou ka pi byen konprann lagè a se kisa. Si ke nou pral plumen, nou pral koke, ok? N ap pran yon djèl nou, n ap flite l sou bra nou, sou zozo nou, dayè tout moun konn sa k bra. N ap byen flite l, byen flite, byen masaye, anvan ke n al nan plimay la, ok? Aprè yon bon tan, ou konnen a ki lè w gen randevou, bra, hot gel sa li menm nan, non sèlman li fè w gen andirans, li fè bra w long, li fè zozo w gwo tankou bra bourik, ok? Wè, m ap kite, aprè, m ap kite, m ap pral fè yon ti bout videyo pou m kapab moutre nou kòman nou kapab achte, nou kapab achte l sou sit Mercado Libre lan, ok? Paske m vini tou kòrèk la, m vini tou kòrèk, non sèlman m pote esplikasyon pou nou, epi ankò m pote yon ti bout videyo pou m kapab moutre nou kòman nou kapab achte l, paske li vrèman enpòtan mesye yo, ok? Nan, nou ka pase l 3 fwa nan semèn nan. Men pandan 8 jou, bra w, humm. Sa se ou k pral konnen ki mezi ou vle bra w rive, sa Katiana pa konnen, Kadoudou pa konnen, I don't care, ok. Pandan 8 jou, bra w ap tankou bra bourik. Ok, kounya la, m pral moutre nou kòman nou kapab jwenn, kòman nou kapab achte pwodwi an, paske plizyè fwa ke m fè videyo moutre nou pwodwi, gen anpil moun ki jwenn difikilte pou yo kapab jwenn pwodwi an. Jodi an la, m pote videyo a li menm kòrèk pou nou. M pa konnen si nou gen Mercado Libre sou telefòn nou, ou menm ki pa gen, ou kapab telechaje l, ok? Mwen menm deja gen sou telefòn mwen, m ap jis monte sou li. Pandan ke mwen monte sou Mercado Libre, jan nou wè l la, m gentan sou Mercado Libre. Epi, m ap moute kote w wè k make Buscar. Epi, pandan ke m moute sou li la, e ok, peze sou li. Epi, yo ban mwen la, m ap ekri sa ke m ap chèche a. Ok? M ap ekri hot gel. Hot gel nan li menm, nou te wè kòman ke li te ekri, m te montre l nan videyo an. Ou menm k ap viv Brezil, k ap viv Chili, Meksik, nenpòt kote a, ok. Men, plis moun k ap viv Brezil, Chili, n ap fasil jwenn li depi nou genyen e nou gen Mercado Livre lan sou telefòn nou. Wè, nou annik ekri hot gel la, wè, yo gentan moutre nou la. N ap wè hot gel, n ap wè pri gen gwo, gen piti. Sa pral depan ou menm, kisa ke ou vle. Si ke ou vle gen yon piti pou itilize, ou kapab gen yon. Si ke tou ou vle gen yon gwo, paske ou vle pou zozo ka vini tankou zozo bourik, bra bourik, ou kapab achte sa ke ou vle. Yo pa vann chè, mezanmi, fè tèt nou plezi, fè madanm nou plezi. Depi nou konnen fanm nan li menm se gwo bra, gwo zozo li bezwen tankou bra bourik, fè bra nou gwo pou medam yo, paske medam yo, nan moman la, se sa ke yo renmen. Dèfwa n ap koupe fi a, nou panse fi a li menm li satisfè, poutan fi a pa jwenn anyen. Vrèman vre, lè nou mande cheri ou te santi l, l ap di w yes, yes baby. Poutan, li pa santi anyen, ok? Fè bra nou, zozo nou long, ok? Men pwodui an, wè, de pwodui li vin pou 147 reais, ok? Ou vle de, w ap achte de. Ou vle youn tou, w ap achte youn, ok? Fè tèt nou plezi, fè madanm ou plezi, mennaj ou, ok? Fanm w ap koupe a, m pa konnen, fè l plezi. Wè, yon grenn 77 reais. De pou 131 reais, ok? Fè zozo nou gwo, mezanmi.